Grann Yaya! Wi. Pase non kòmè. Kòman w ye la? Grann Yaya. Vin fè yon ti chita non. Bonswa. Wi, fòm fè yon ti chita non. Kòman w ye la, Grann Yaya? Pa pli mal non kòmè, men ou menm pitit mwen? M pa pli mal non, konnen. M t ap fè yon ti lekti la, m t ap gade nan jounal la, sa W ap fè yon ti lekti? Ak koze kowonaviris sa. Ah, kowonaviris sa se yon pakèt bagay vre. Nan aktyalite a. Mezanmi, moun yo bèl wi. Sa w gen yo bèl konsa pitit fi mwen? Ah, ou konnen Grann Yaya, n ap rele sou vye kò. Gad longè cheve li. Wouyy, n ap fè stil Grann Yaya, ou konn bagay yo. Ebyen, oh oh. A pa flè nan lestomak tou. Oh oh. Wi, Grann Yaya, ou pa konn jodi a se fèt dèmè? Se vre, jodi a fèt dèmè vre. Wi, se fèt dèmè, ou konnen, n ap monte. Ou serye? E pa ou menm sa avanyè la ki mete manman w kanpe sou de ran tèlman w ap di madanm nan mo. Ou mete tout katye a kanpe sou de ran, moun sou tout do kay kanpe ap swiv espektak ou menm ansanm avèk manman w. Kounye a la ou pran yon flè ou prèske bouche tout lestomak ou, w ap vin di w ap fete fèt dèmè. Men nou menm nou twò ipokrit. E pa ipokrit Grann Yaya, granmoun nan anmèdan Grann Yaya, gen de pafwa ou oblije. Ou renmen manman w vre pitit mwen. Ou konnen m renmen manman m anpil. Ou moutre tout moun sou katye a kijan w renmen manman w anba anpil mo sal. Ou menm Se pa renmen m pa renmen Grann Yaya. Pou kiyès poutèt yon nèg. Ah, lè nou te di lougan an Grann Yaya, se te pa, se te yon moman de kolè, se fache m te fache, yon moman de kolè m te trete l lougawou a, men sa p ap repete ankò. Ban m di nou yon bagay, se pa chak ane pou n ap fè grimas, mete flè dèmè, bagay, achte flè, achte kado, ekri sou tout rezo, di je t'aime manman, I love you manman, te quiero manman. Non! Depi w leve ban m di w ti bagay. Paske w te jwenn moun papa ansanm avèk manman w k ap okipe w. Non, m pa t jwenn papa. M pa menm rekonèt papa m. Ki komès manman w ou jwenn manman w ap fè depi w leve pou l te ka pran swen w? Ti komès chabon. Chabon. Ok. Chak jou madanm nan avèk yon tòchon nwè sou li. Li sou tout do kamyon ap mache al achte kamyon chabon an gwo pou l vin ba nou ledikasyon. Ah, madanm sa pase anpil vre. Solèy se je l ap li mouye l sou do kamyon. Kounye a nou menm nou pa respekte manman nou, nou di manman nou tout mo ki sot nan bouch manman, nan bouch nou. Se te yon moman de kolè, Epi kounye a la ane sa menm, chak ane, depi nou wè fèt dèmè rive, nou pran pòz n ap montre manman renmen manman. Manman, nou pa bet manman nou pa, se pa chak ane pou nou renmen manman nou. Manman nou merite lanmou chak jou. Chak jou ou ta sipoze fèt dèmè. Se vre, Grann Yaya gen rezon. Ka pase men nan tèt. Manman nou pa bezwen milyon. Li pa bezwen pou bay gwo kay, bèl machin. Depi w bay manman ti lanmou sèlman l satisfè. Alò pou nou menm n ap joure manman nou, nou di manman nou tout vye mo k sot anndan bouch nou, epi chak ane pou n ap fè grimas, ap montre lemond nou renmen manman. Hehe. Grann Yaya m aprann leson an, m konprann tout sa w di a Grann Yaya, apati de jodi a sa p ap janm repete ankò. M pa gen dwa janm manke manman m dega poutèt mari m ankò. Mwen ta swete sa pa repete ankò pitit mwen. Paske ou jan w ap di m ou renmen m tankou manman an, mwen menm m pa ka tolere pou pwòp manman pa w pou w ap manke l dega konsa. Paske manman se manman, manman rete manman avan tou. Se pou nou renmen manman. Wi Grann Yaya, jan w di an manman pase anpil mizè avè nou vre pou nou ap manke l dega. Wi, wi Grann Yaya, ou gen tout rezon. Mwen ta renmen ou mete pratik konsèy yo an pratik pou w pa nan pale anpil avèk manman w ankò. Li di w yon bagay ou pa renmen, sa p ap janm rekòmanse, m pwomèt ou sa Grann Yaya, m pwomèt ou sa, sa p ap janm repete ankò, m p ap janm manke manman m dega ankò. Gen de mo nou ka di manman nou epi menm moman an l tonbe yon kriz kadyak li mouri wi. E sa n ta renmen? Non Grann Yaya, oh. Men mande Bondye padon non Grann Yaya. M ta swete w pran met konsèy yo an pratik. Montre manman nou nou renmen l, si nou renmen l vre, montre manman nou nou renmen l chak jou. Ou konnen ou tankou manman m pou mwen, depi w pale avè m, sa w di m nan se sa. Pa frape pye sou li, pa di l de bagay ki pou blese li, ok. Ou fin pale grann Yaya, ou fin pale. Men dèfwa fò n mete nou nan plas yo pou n konprann yo tou. Wi ok grann Yaya, ou fin pale. Ebyen m pap rete non grann Yaya. Non, m te pase vin swete w bòn fèt kòm jodi a e fèt dèmè. Mèsi anpil. Ou konnen m pa ka bliye w. Bòn fèt, ke Bondye panse avèk ou. E ti konsèy ou yo ede m, yo fè m pran konfyans. Kado a, m konnen w ap sonje. Ou konnen m pa gen anyen pou m ba ou, m pwomèt ou lè m gen kado a m ap ba ou. Wi, se ti moso lanmou. M konn sa grann Yaya. Bòn fèt grann Yaya. Wi grann Yaya. Ok. Ebyen ok grann Yaya. M ale wi, n a wè ankò. Ok. Ala de koze papa. Jèn alèkile ou pa konprann yo menm non. Dènyèman lòt la met tout moun kanpe sou de lanmou sou tout do kay ap swiv espektak li menm a manman ni. Kounya jodi a l pran kalte flè sa ki prèske bouche tout machwè li pou l di w l ap fete fèt dèmè. A moun yo ka pase moun nan kaka mesye. Antouka, m swete pou nou mete pratik e pou nou pran ti konsèy sa yo. Manman merite lanmou chak jou. Se chak jou pou montre manman w renmen l. Pa tann se chak ane pou w ap vin di manman m renmen w sesi sela. Pandansetan, diran 364 jou sa, ou fè w ap manke manman w dega, w ap ba li. Nan dènye jou a, w ap vin di manman je t'aime, manman sesi, manman sela. Non, montre manman nou ti moso lanmou. Li pa bezwen lajan, li pa bezwen machin, li pa bezwen bèl kay. Yon senp ti lanmou sifi pou n fè manman nou, pou n fè kè manman nou kontan. Ok.